Atire lòt timoun, lè l ap desann. Se nòmal k ap kouri, k ap vin sou li. Mwen sa w la, menm sa w pa konnen. Al Kwadèboukè la, n ap jwenn yo tout. Silvouplè, pa tire sou nou, paske nou se elèv. N ap manifeste pou mande liberasyon mesye Ernst Lafleur. Mèsi. Elèv ap manifeste. Poukisa y ap kidnape nou konsa? Nou mande Leta ayisyen, mete disiplin, mete konpreyansyon, peyi a pa ka viv konsa. Jodi a, men elèv yo la tande, elèv ap manifeste jodi a depi demen ap vin gwo gang. Ki yo pitit yo pral devni? Poukisa yo fè lekòl pou yo? Ebyen, mache ba yo zam, pa met lekòl pou yo ankò. Konprann sa m ap di nou la, y ap revandike fè yon bagay ki dwat. A bal reyèl, lapolis ap tire sou yo la. Nou viv li pa lojik. Poukisa pa bal reyèl? Elèv yo pran Gade, n ap A bal reyèl. Nou wè li? Vini tande, on bal, a bal reyèl. Vini, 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 vini. Eli, y ap tire sou elèv. Elèv, lapolis pa m nan. Poukisa bal reyèl A bal reyèl sou elèv, vini. A bal reyèl sou elèv. Non, non. Sou elèv, sou elèv. Sou elèv, mezanmi. Oh. E si w ap gade 12 sa, w ap gade 12 sa. Kòmandan, kòmandan. Kòmandan, Non, sa pa pou Izo, sa pa la pou Izo. Sa pa la pou, sa pa la pou Izo. Ban m chèf la, ban m chèf la, talè, ban m chèf la, talè. Ban m di nou yon bagay, m wè nou gen yon bèl detèminasyon pou elèv yo k ap revandike paske gen pwoblèm kidnaping nan peyi a. Menm revandikasyon sa m wè n ap fè l la, ou menm, ou se lajan, ou se lajan. Ta renmen w wè avèk DG lapolis la, ou ta renmen w wè avèk premye minis lan, ou ta di l konsa ke elèv sa yo, gen yo ki gen paran yo Kafou, gen ki gen paran yo Okay, gen ki gen paran yo nan Jakmèl. Defwa tou lè vakans yo ta renmen byen pase tou. Poukisa ou gen moun konsa mesye yo pou ke yo rive avèk vilaj? Ou pa jwenn li? A monchè, revandike w ap jwenn li. Gade, ban m pale avè w. Si yo kidnape w la jounen jodi a la, kisa w pral di? Si yo kidnape w jodi a la, sa w pral di? Si yo kidnape w, kisa w pral di jodi a? M ap poze w kesyon, wi, reponn. Wi, ajan ISGPN yo te kidnape Gravy, sa l te fè? Lajan te bay. A di, ou prè pou bay lajan si yo kidnape w? Non, non, ou prè pou bay lajan si yo kidnape w? Son fòs de lòd. Son fòs de lòd. Mete. Wi. Ebyen, ok. Ou pale avè w. Ebyen, kòmandan, ou gen pitit? Ebyen, ok. Kijan pitit ou fè al lekòl nan peyi sa la? Lè yo kidnape l li mizeve. Lè vagabon abiye, lè gen 14 an vagabon abiye kidnape l, yo treve l bouyon, se li pran 14 an. E sa k peyi m nan? Kidnape, kite l pral pran l, diskite l pral libere l. Kòmandan, pa gen pwoblèm avè w, kòmandan. Kòmandan, ban m di w yon bagay. Kòmandan, kòmandan, ban m di w yon bagay. Depi nou kenbe yon kidnapè, nou pa gen prizon pou li, paske depi nou mete l nan prizon, diskite l ap lage l. Diskite l pral pran l. Diskite l pral pran l. Diskite l pral pran l. Jounalis, men peyi m nan wi, jounalis. Nou wè li? Nou wè peyi m nan, jounalis, men peyi m nan. Men sa yo ban mwen jodi a kòm peyi. Ariel Henry, konprann? Martelly, Jovenel, men sa yo kite pou nou kòm peyi. Men li, men li. Elèv ap goumen elèv, elèv ap revandike, bal reyèl sou elèv. E, polisye oblije ap tire bal reyèl, yo di m se anlè. Lè sa yo di m wi, se anlè yo tire. Pa gen elèv ki pran bal? Non, pa gen elèv ki pran bal. Pa gen elèv ki pran bal. Men, revandikasyon, ok. Udmo pa ka kontwole wòch elèv. Udmo wi. Yo bay enfòmasyon pou sa. Pou yo di se anlè, ki mwen nèg ki la, yo di se anlè. Gade Matisan la, youn pa janm fè djòl yo pou yo pale. Moun ap mouri Matisan, gade la la. Poutèt moun yo pa ka travèse Matisan, moun oblije travèse anlè. Anlè andeyò, pou bandi al sène yo, bandi al sène yo anlè. Gade yon fucking peyi moun ap viv epi n ap di moun met inifòm sou nou pou n al lekòl. Lekòl la, pa gen lekòl ankò. Pa gen lekòl ankò. Pou elèv an ti pran bal. Elèv an ti pran bal. Nenpòt machin leta pase la, nou boule l. Machin leta. Machin leta. Elèv ki pran bal, Bay nimewo bakòp la. Bay nimewo bakòp la. Ki bal pran bal la? Ti vòlè a. Se ou bèl bèl la. Yo deja vin touye l tou monchè, yo deja touye l tou. Al Kwadèboukè la, n ap jwenn yo tout. Silvouplè, pa tire sou nou, paske nou se elèv. N ap manifeste pou mande liberasyon mesye M. Staffler.